Bonjou, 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 sa k ap fèt, kijan nou ye? Bon, m pral pale de yon ti piti la, m te wè ki t ap jwe yon gita. Men, youn nan bagay m konnen gen moun ki p ap kontan, gen moun k ap fache, men m ta renmen tande opinyon nou. Men sa m pral di a, ey, ki mele m? Verite se verite, talan se talan. Tande byen. Gon pastè talè a la m ap gade k ap fè yon entèvyou, li di wi, se li menm ki te bay ti piti a e premye entèvyou, se li menm ki shine limyè a sou ti piti a, e misye te vin avèk papa l, lè l t ap fè entèvyou avèk ti pitit la, e misye menm pale, misye pa t ka pale byen, paske premye fwa li jwenn yon moun ki t ap ba l yon entèvyou. Men, nou menm pastè yo, laplipa nan nou menm, avanse byen, avanse non, avanse, rale ti chèz ba w, pase m pral, kankou jan Jimmy Danger konn di, m pral flite grenn nou, m pral flite grenn nou, avanse, tande byen, kilè nou menm n ap sispann ipokrizi? An? Wi, kilè nou menm n ap sispann ipokrizi? Pase nou renmen ke talan an se e pou nou sèlman l ye? An? Èske se pou nou sèlman talan an ye? Pase si se te nou menm ki te Bondye, ou konn sa t ap vin fèt? Hum! Monchè, gen lè moun se chen l t ap fè lan pye pastè. Pase nou t ap di, a, monchè, se nou t Bondye, se nou t bay lavi e nou t pran lavi. Se nou t bay talan e nou t pran ankò. Pou gade, pou wè ti piti a gen talan l, li konn jwe gita. Oke, ou te achte yon gita 300 dola pou li, plis ou ba l yon lòt bagay, ou ba l vizibilite li, e ou met limyè a sou li, ou fè lòt moun wè l. Oke, sa tou te ka e plan Bondye tou wi. Menm jan ou di Bondye te pase avè w pou te ka vin devni pastè, pou te kase ponyèt fidèl yo. Sa t pou di w ke Bondye pa e pa avè w l te pale pou te ka shine limyè a sou ti pitit la tou. Pou demen si Dye vle, pou l te ka shine, pou yon moun te ka wè talan pa l tou. Men pou gade pou wè, w ap fè entèvyou, w ap di oh, papa l te di, e misye pa ta pral jwe lan djaz, men kounye a la, e yo pran l, e al fè l jwe lan Gracia, lan Mass Konpa, monchè sa pa fèt byen, oh e de, non monchè, pastè, pastè, vini m pale avè w, pase m pral flite grenn ou. Pase nou menm nou ipokrit anpil. Nou toujou vle se nou menm sèlman t pou shine. Pou ki rezon? Anben si e te ou t te Bondye talan tou e menm jan jan w pale a, jan w fè entèvyou a e konsa w t ap rache kou ti gason an tou. Ou t ap rache talan an lan men l tou. Pase w t ap di e mwen t te ba w talan an e m ap pran l tou. Pou ki rezon? An? Timoun nan, e sa fè ou wè gon pakèt moun ki konn chante lan koral. Nou pa janm fè yon mèd pou yo. Anpil mizisyen ap jwe legliz, nou pa janm fè yon mèd pou yo. Lè yo pral lakay, vant yo ap kòde, yo grangou. Yo grangou, lè yo rive lakay, madanm nan di, bon, depi maten w ap jwe lan koral la, w ap jwe lan legliz la, ou pa pot anyen? L ap di, a, monchè, ou konnen, pastè a fè lakòlèt, pa gen anyen k tonbe non. Kounye a, lè ke ou vin jwenn mizisyen sa, l al jwe deyò, l al jwe lon djaz, kote kounye a l ap fè kòb, sa w tande, ou gen pwoblèm ak sa, pastè. Ou gen pwoblèm. E menm jan avèk ti patnè a, mizisyen te fè chante a. Kounye a la, misye ap chante, chante vodou, chante rasin, an menm tan pastè gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm, men lè l te anndan legliz la, l te konn ap chante pou legliz. Lè nou ranmase lakòlèt, kisa n te konn ba l? Nou te janm rete, nou di, a, monchè, nou ranmase ofrann sa a, men non, ofrann sa a e pou ou. Frè m, e depi tanndat w ap fè bèl mizik levanjil, kijan w ye? Kijan lakay ou ye? Èske w manje? Nou pa t janm poze kesyon sa a, men moman kounye a la, l ap fè mizik rasin, l ap fè ti kòb li, nou gon pwoblèm ak sa. Laplipa lan nou menm pastè nou fout engra twòp. Se youn nan rezon, se youn nan rezon anpil moun kite legliz. Wi, se youn nan rezon anpil moun kite legliz paske se nou menm ankò ki pa vle pwòp jèn yo avanse. Se nou menm ankò ki pa vle jèn yo avanse. Paske nou toujou vle, oh se nou menm ki talan an se pou nou sèlman li ye. Pou gade pou wè ti jèn nan konn ap jwe gita. Menm kote a, l al nan mas konpa, l ap jwe, kounye a la, li ka rete l al jwe nan disip, e swa nenpòt djaz ki rele l, kounye a demen si Dye vle l ap fè kòb, l ap bay, li kapab bay fwaye l, bay fanmi l manje, ou gon pwoblèm ak sa. Men konbe mizisyen k ap jwe lan legliz ou, konbe mizisyen k ap jwe chak dimanch, èske ou janm fè ofrann avè yo? Ou janm ba yo yon bagay? Men moman yo al lan djaz, yo al jwe deyò a, pou yo fè kòb, ou gon pwoblèm ak sa. Se ipokrizi sa ki anndan legliz ki koz anpil jèn pa rete legliz wi, ki fè anpil jèn kite wi. Twòp ipokrizi, nou engra twòp pastè yo. Nou engra twòp. Twòp ipokrizi. Li lè li tan pou nou sispann sa. Lè nou jwenn yon moun, lè Bondye voye yon moun ba nou ki gen talan, ankadre l. Ankadre l. Fè tout mwayen posib, lè l anndan legliz la, fè tout mwayen posib, lè w ranmase lakòlèt la, menm jan bil kay ou ap peye, menm jan w ap woule bèl machin ou, pitit ou lan lekòl prive, an menm tan ankadre mizisyen yo tou, ankadre moun ki lan koral yo tou. Ankadre fidèl yo tou, men moman yo al deyò, moman yo al jwe e yo jwenn yon moun deyò ki ankadre yo, e kote y ap chante, e yo vin devni yon gwo vedèt demen si Dye vle, ou se yon pwoblèm ak sa. Se menm jan avèk Rutshelle. Papa Rutshelle se yon pastè l ye. Men kounye a la Rutshelle ap chante lan lemond. Laplipa lan pastè yo gen pwoblèm wi. Men konbyen fwa lè Rutshelle te anndan legliz nou te ankadre l? E menm jan avèk defen Whitney Houston, lè l te anndan legliz konbyen fwa nou menm nou te janm ankadre l? Men moman l ap chante pou lemond, lè tout lemond, je lemond se sou li l ye, nou gon pwoblèm ak sa. Nou menm pastè li lè li tan pou nou kite ipokrizi sa wi. Li lè li tan pou nou kite l. Pase si ke demen si Dye vle la ou wè gen anpil jèn e se lemond ki ankadre e talan yo. Nou menm k anndan legliz la dim kisa nou janm fè pou yo? Se kesyon sa pou yo te sipoze poze pastè a wi, kisa ke ou janm fè pou fidèl yo? Pou timoun k anndan legliz ki gen talan yo, kisa w janm fè pou yo? Valè moun kap chante lan koral, èske w janm rete pou di a, monchè banm chache yon moun ki gon studio la, m al fè medam sa yo rekòde yon mizik la, m al fè medam sa yo fè yon bagay. Bon gen de fwa menm lè nap fè fèt mwason, yon lòt legliz ap fete tou, nou pap voye fidèl nan lòt legliz la, paske tèlman nou ipokrit. Nou pap voye lòt moun nan lòt legliz la. Nou vle tout afè nou, pou nou kenbe tout afè pou nou. Tout bagay se pou nou, nou pap menm rete pou nou pataje, pou nou di, a, monchè, legliz sa ap fè yon fèt la, ban m voye fidèl yo, ban m di fidèl yo ale non. E sa fè nou zonbifye yo, nou zonbifye yo, nou pa vle yo aprann anyen. Men moman ke timoun nan ale, je lemond vize sou li, kounye a la, lemond pran l, yo ankadre l. Kounye a la, y ap devlope talan l, nou gon pwoblèm ak sa. Nou gon pwoblèm ak sa. Li lè li tan pou nou kite ipokrizi sa wi. Kite ipokrizi sa, paske ap rive yon lè, anndan legliz sa, nou p ap jwenn okenn fidèl nan legliz la. Lè sa m a wè nou. Lè sa m a wè nou. Paske nou la pou n ap kritike, nou la pou n ap plenyen, men di m konbyen fidèl, konbyen moun anndan legliz nou janm pwodui? Di m konbyen bagay lan mond lan ke se anndan legliz ki pwodui l? Men moman ke deyò ale, moman yo ankadre yo, moman yo devlope talan yo, menm kote a nou gon pwoblèm ak sa? Bann ipokrit, bann payen, li lè li tan pou nou sispann sa.